M toujou di yon fanm sa. Lè w an Ayiti non dyaspora fin gad vin antre w. Se pa ou menm ki pou ap montre dyaspora fè lanmou. Men fèmen janm nou. Menm yon bon bakchat ou pa ka pran cheri. Ee kote w ka pran bakchat? Cheri ban mwen l sou do ti pwent lan tou piti w ap jere. E lè m antre isit m gen 2 zan de tou wi. E lè e vre lolo nèg la al rankontre m pou l panse m se limena m gen 3 tou. Kot bagay sa sòti hein? Kòman w fè an Ayiti ou gon jenn fanm 25 an, yo vin deyò pou yo ba w rezidans ou te gentan konnen pou w ap pran bakchat? Non! Epi depi moun nan vini le dimanche cheri nou pral legliz. Fò w awoze diri a pou w ka byen toufe l. Nou twò konnen, sa fè anpil nan nou menm nou rete dyaspora pran nou pou chwal papa non. Mwen menm mwen te an Ayiti eeh mari m nan vini eeh m pa ka dòmi deyò eeh non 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 mwen menm mwen pa ka dòmi deyò. M pa dòmi deyò. M fè bagay jis lè m marye. M pa t konn fè bagay deja? Anben. Lè w twò konnen w pèdi. Lè w twò konesè w pèdi. Moun nan antre, nou nan bak chat, nou nan otèl ansanm avèk li, nou poko rive la, nou te gentan kouche la, nou te gentan konn sesi, nou rele fanm vin bay cho, n ap tann dyaspora marye avè nou non. Y ap pran w pou konyèd. Y ap pran w pou fripouy. Y ap pran w pou fanm vakans. Paske gason renmen fanm ki konsève. Gason renmen fanm pou yo mande. Depi w wè gason an, wè w s on fanm ki.